Hola, bonswa, kòman nou ye? Se mwen menm, Janick, ki retounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a, sa l ye, nou pral fè kremas, kremas ayisyen. M ap montre nou, mwen gen avèk mwen kokoye an. Men kokoye an, yon sèl kokoye wi, mwen p ap fè anpil, tèlman anpil. Mwen gen avèk mwen kokoye a, nou wè li? Mwen pral kraze kokoye a pou mwen kale l. M ap montre nou tout bagay yo. Sa se kleren. Kleren an. Sa se Nestlé. Mwen renmen mete lèt dlo ladan l wi. Men m pa jwenn li nan moman. M mete Nestlé. Sa se Nestlé yo pou m mete nan kremas lan. Mwen genyen, nou wè vèt sitwon an. Mwen rape l, mwen graje l, mwen pran vèt la pou mwen mete ladan l. Epi mwen genyen kanèl an poud pou m mete ladan l. Sa se miskad an poud lan pou m mete ladan l. M pa gen esans blan, m pa jwenn. Mwen gen yon ti esans nwa m ap mete ladan l. Paske m pa jwenn esans blan. Sa se bokal pou mwen mete kremas la lè m fin fè l. Sa yon bokal ki gen sik m ap mezire pou m konn konbyen kwiyè m ap pran. Men louch mwen, tout bagay yo prepare, kivèt pou m koule l, paswa, tout sa, tout bagay yo prepare. Kounye a mwen pral kraze kokoye a pou m kale li. M ap montre nou tout sa m ap fè. Mwen fin kraze kokoye a, nou wè li. Mwen fin fann li, mwen kraze l. Kounye a mwen nan pi a kote m lave veso an, m ap retire l nan po a, nou wè. M ap fin retire l nan po a konsa. Nou wè m kòmanse fè sa. Men, lè m fin retire l nan po a, kounye a m ap kale l pou m retire kal sa ankò sou li, dezyèm kal la. N ap fè sa rapid rapid. La mwen gentan fin retire kokoye a nan gwo kal sa, nan premye gwo kal la. Kounye a, rete sèlman pou mwen retire l nan dezyèm kal la. Nou wè m kòmanse fè sa, men nou wè kòman l bèl. Dezyèm kal sa, nou konnen l byen, nou wè. Nou wè kòman kokoye a bèl. M ap fin retire tout. Apre sa, m ap rache li. Mwen pral blende l avèk kleren an. M toujou fè kremas, m renmen kremas anpil. Mwen fè souvan, men dèfwa m pa fè videyo, m di fwa sa fò m fè videyo a mete sou chanèl la pou nou kab wè. Ok, mwen fini retire kokoye a nan dezyèm kal sa, nou wè dezyèm kal la? Nou wè kòman kokoye a bèl, li bèl, mwen fin rache li, mwen byen lave l, m ap jis blende l kounye a avèk kleren an. Ok, kounye a la m ap mete, nou wè m ap mete kleren an. Pa mete tout non, m mete yon kantite. Deja mwen mete yon kantite ladan l, m pa mete tout. M pral blende li rapid. Wè? Nou wè mwen deja fin blende kokoye avèk kleren an, nou wè sa se, nou wè kòman l blanch, sa se pay kokoye a. Mwen gon ti paswa ki koule l fen, fen, fen. Nou wè pay kokoye a tou blan. Kounye a la m pral debouche Nestlé yo. Mwen pral mete Nestlé. Apre sa pou m mete poud kanèl la, pou mwen mete sitwon, pou mwen mete tout lòt bagay yo. Nou wè mwen fin mete Nestlé yo, mwen apèn mete Nestlé yo, mwen byen deliye li, nou wè. Li pa pran tout Nestlé a, menm gen yon rès ki rete paske m wè l gentan byen près la. Kounye a m ap mete ti poud kanèl ladan li pou mwen deliye l. Deliye li. Epi m ap byen deliye l pou poud kanèl la byen fonn ladan l. M ap mete miskad lan, miskad lan ki byen an poud, nou wè miskad an poud la li bon. Mete li ladan l pou mwen deliye yo ansanm. M ap deliye yo. Kounye a m ap mete poud, m ap mete vèt sitwon an, nou wè? Mwen mete vèt sitwon an ladan. Mwen mete vèt sitwon an. M p ap mete anpil sik non, paske. Li dous, m pa renmen bay dous tèlman. M ka mete 2 ti kwiyè konsa. Nou wè, m p ap mete tèlman anpil paske m pa renmen bagay dous anpil. M ap byen delye yo, apre sa m ap retounen koule l ankò. M ap montre nou tout bagay. Nou wè, ou byen delye l. M ap byen brase li, ou delye l, brase l, brase l. Pou tout bagay yo ka byen mache ladan li. Epi apre m ap koule li. Men fò m di nou mwen m gon paswa ki fen, yon ti paswa li fen. Si ou gen til blan, gen moun ki konn koule yo avèk til blan pwòp. Men mwen menm paswa pa m nan fen, m abitye koule avè l deja, m ap koule l. Ok mes amours, kremas la deja pare, mwen gentan fin koule li. Oh, gen yon bagay m pa t mete devan nou, fò m di nou mwen mete l. Se esans lan mwen mete l. Nou wè li, kremas la deja pare. Kounye a mwen pral goute. Nou wè li bay yon ti koulè krèm, gon ti bagay ki parèt mawon sou li. Se pa anyen non ki fè l sa. Miskad an poud la avèk kanèl la, men lè m fin mete l anndan boutèy la, li pral poze. Li pral vin klè, byen bèl, li pral poze paske miskad la pral poze avèk tout kanèl la, li pral poze anba epi kremas la ap rete bèl anlè. Ou konnen fòk nou te mete ti miskad, ti kanèl an poud, tout sa ladan li. Kounye a la mwen menm mwen pral goute. M ap retire yon ti bagay, kòm mwen di nou sa deja, m renmen kremas anpil, lè w renmen yon bagay, fò w aprann fè l. M pa t konn fè l non, mwen aprann fè l paske m renmen l. M renmen l, m wè tout tan m pa ka achte yon ti boutèy, ti boutèy nan men moun, mwen aprann fè li. Li pa difisil, si w renmen l, menm jan ansanm avèk mwen, ou ka aprann fè l paske li pa difisil, nou wè. M gen ti vè chanpay mwen, mwen gentan mete la. Ou wè, m pral goute. Sa se pou mwen goute. Se ti videyo sa m te gen pou nou jodi a. M pral mete li nan boutèy nou wè. Men boutèy mwen. M gen yon blan k tèlman renmen kremas la. Kremas peyi nou. M ap ba l yon ti bagay. M pral met yon ti bagay nan boutèy. M fè l kado, l renmen li. Se ti videyo sa m te prepare pou nou. Enjoy ti videyo a. Gade li, like. Abòne, kite yon ti kòmantè pou mwen, mwen renmen nou anpil. Bizou, anpil bizou. N ap rankontre m nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, tchaw.